kòw. Dat m ap tann ou, kote w te ye konsa ou rele m ou di w ap vin penyen, ou pa janm vini. Bon, e pa te chèche m ap chèche adrès la, men GPS la, GPS la fin vire adwat. Lè m fin vire adwat, li vin vire agoch. Lè m vire agoch ankò, li di m non, m pèdi pou m tounen. E pa fòt mwen, adrès ou a twò di. Bon, kote w jwenn kay sa menm ou vle isi a menm? Adrès kay ou sa twò difisil, papa. Se pa lakay mwen ye, se lakay matant mwen pou vini. Oh, lakay matant. Bon, kouman fè kay matant ou rete, ou pa gen kay pa w? M gen kay mwen wi. Oh, ou gen kay, ou pa gen mari? Yes, m gen mari. Oh, bon, ou gen mari ki nan kite w vin kay matant. Anben, mari sa menm ba w twòp sitirè nan vin penyen kay matant. Ou pa t ka penyen lakay ou, pou m pa wè kòman kay ou sanble. Si mari m pa dakò. Ah, malgre sa tou, mari nan veye fanm toujou. Ah, nan tan sa nou ye, mari pa veye fanm ankò, yon bèl fanm tankou w, pou nan mari nan veye w tou. E ou menm ou pa gen mari? Wi, m gen mari, men se penyen m vin penyen. Mwen mari m pa ret a mari m fè sa m vle. Kòman ou pa ret avè l la, bon mari w ou pa ret avè l. M fè sa m vle, m granmoun, mari a, oh oh. Mari a ki te mete m sou latè. Mari a pa t mete m sou latè. Si w gen mari e de granmoun de timoun nou ye. Ou pa konn konbyen matant ou an peye kay sa yo bò isi a? M pa konnen. Ou pa konnen, ou pa konn mande l? Non. Yo pa chè, ki kay sa yo m wè la tou? Bèl sa yo pa ka chè. Kote mwen rete a de kate bèl kay ki gen la, la pi chè, isi a pa sanble chè. Mari w la pa gon pa achte yon bèl kay pou ou. Sa se vi prive mwen avèk mari m. Oh, oh, yon ti kay, oh, pa ka, m bezwen achte yon kay tou, m bezwen yon ti kay mari w achte pou ou, yon bèl kay li ye. Ou bezwen achte youn? Yeah. Ok. Ou al tcheke. Depi kilè ou kòmanse fè cheve? Men ou fè cheve m bèl wi, paske yon kote m prale m pral nan fèt, lè m rive fò tout moun wè tèt mwen bèl. Paske ou konnen m konn fè bèl ki fè w vin nan men m? Non, m poko fè cheve nan mwen. Dayè, m wè m wè w online m pran l, men m pa konn si w fè cheve a bèl, men m ta swete w fè cheve m bèl. Si w pa t wè yo te bèl, ou pa t ap janm vini. Oh, rido sa pa lèd non, men m pa renmen fòm sa yo. Konn te ka gen bèl fòm sa. Bèl rido wouj sa yo prèske pa lamòd ankò. Kòm e pa lakay ou, e lakay matant ou tou. Sa pa regade m mwen menm. Men si w ap travay ou fè kòb, ou ka achte yon bèl rido pou matant ou tou. Se pa matant ou li ye, ou vin menm jan ou vin penyen, ou vin fè penyen lakay li a, ou ka achte Sa tou m pa achte pou li. Si e sa l renmen li menm pou l mete. Ah, men ok, m pa konnen. Ok. Kilè mari w ap vini pou m ap vin la? Mari m p ap vin la. Ah, e pa la w rete vre, m konn se la w rete. Lè w vin la, mari w, kòm ou di mari w dja li pa konn vin swiv ou kay matant ou an? Tout bagay sa yo tou. Ah. Ou genlè pa renmen moun fè pale avè w. Non, men m près voye w ale, si w wè sa, w ap poze m, kòmanse poze m twòp kesyon la. Non, e pale n ap pale. Prive m. Non, e pale n ap pale, m pa wè sa anyen non. E ou menm? Konbyen nèg ou genyen? Ou di w pa rete a mari w la, konbyen nèg ou genyen? Non, m gen yon sèl mari, men mari m m fè sa m vle. Kòman w fè sa w vle? Ou pa ka fè sa w vle, ou pa gen yon sèl tèt. Yon sèl mari m genyen. Ou pa ban m manti. Mari w ki te antre w isi? E ou menm? Non, mwen te vini. Manman m ki te antre m. Ok. Nan Biden ou vini oubyen pa Brezil ou te vini? Nan Biden. Oh. Anben ou pa gen anpil tan isi? Non. Oh, e sa k fè e penyen w ap penyen ou poko ka al travay, ou poko pale anglè? Non, m pa konn anyen. Ah. Pa yon moun ki antre nan Biden sa yo yo poko pale anglè. Yo te konnen peyi a te rich, yo te vin rich, yo vin kay moun, yo bezwen pou ba yo chanm kay, sesi, sela. Ah. Bon, apre 2 zan y ap voye w ale, yo p ap kite w isit non. Pou yo voye m ale? Yeah. Depi moun vin Amerika pa ka voye w ale? M pa kite moun ka vin ban m manti sa. Bon, men gade, bon, gade menm pale ou poko pale pou travay a blan, se penyen w ap penyen prive. Bon, si w te bat, si w te bat, ou te gen papye. Ebyen, se yo di wi pou m penyen, pou m travay a blan, pou m pale anglè. Tout moun ki te vini, yo pa t pale anglè. Ba yo pa fasil kounye a ankò, e lontan non, ba yo difisil kounye a. Gen moun ki te vin tou pale anglè nan peyi blan. Enben. Ou poko chèche yon nèg pou marye, w ap ret a mari w la sèlman nan Biden ou vin pou chèche yon nèg pou l marye avè w pou ba w rezidans. Pou m chèche yon nèg? Wi. Ebyen w ap chèche youn pou mwen menm. Kòm ou wè m bezwen youn, w ap chèche youn pou mwen? M pa gen. Si w te gen, ou pa t ap ban mwen tou, ou bezwen youn. Mwen m gen yon frè m, fanm sa pou m ta ba li a fò fanm nan gen lajan. Pou l ap travay nan lopital, pou LPN, oubyen pou AN, pou li ye, pou l gen kòb. M pa vle yon moun ki sot nan Biden pou frè m nan. Pou frè m nan fin ba l rezidans apre sa lè l fini pou l kite fanm nan pou l al pran lòt nèg. Ebyen moun ki vin nan Biden yo ka nès tou, paske yo eklere depi lakay yo, yo konn li. Bon kon m wè e penyen w ap penyen la, w ap bay nès? Sa di m pa ka nès? Oh, eskize m. Ok. Eskize m, piga w di m poze w twòp kesyon non. Yow! Ou sèl k ap viv isit, ou pa gen sè avèk manman? Ou sèl ki te, lè w vini an, ou sèl ki te la? On zanmi ki plen pou mwen. M di w e mari m kounye a w di m w ap mande m ankò. Ah, dayè mwen dwe se yon gason bon. Mari sa ou t avè l depi Ayiti oubyen pandan l isit la l vin pou ou? Sou Facebook m rankontre avè l. Ah, sou Facebook, ah, kèk mari moun oubyen kèk kokobe. Wi, mari moun. Pran nèg sou Facebook nou fin rive. Mwen m pa bezwen nèg sou Facebook. Mwen mari m nan lè m te rankontre avè l, nou te lekòl ansanm, nou leve ansanm, m te konn tout bagay de li. Tan ou pran menm pou fè cheve yon moun? Konbyen tan? Yeah. M pa pran anpil tan non. Si w pran anpil tan, ou p ap ka fè de cheve pa jou. Bon, pou dat m vin la m wè w nan cheve sa a, bon, ou ka fini avè l toujou. Ou ka fini avè l. Mwen te kontan vin avèk cheve w, menm detrese ou pa t detrese yo non. Se mwen pou detrese ki detrese yo pou ou. Mwen menm konnen se nan studio m t ap vini. Nan studio? Wi. Se sa fò w pa detrese yo lakay ou. Ou fè cheve long menm genlè? M pa fè cheve long. Cheve w mele, ki sa ki fè w banm banm tout tan sa yo. Li pa fè yo fè m mal non, m redi yo twòp. Madanm ay fè wout ou, pran valiz ou al lakay ou, banm twòp pwoblèm. Ou gon perik foure l nan tèt ou, banm twòp pwoblèm, al lakay ou. Poukisa ou manyen tèt mwen di konsa, pa paske Al lakay ou madanm, al lakay ou, ou gon perik foure nan tèt ou, banm twòp pwoblèm, epi ou antre nan twòp vi prive m tou. M te près voye w ale, m te anvi voye w ale depi byen lontan wi. Kòman mwen pral pran lari a cheve m konsa? Ou gon perik foure l nan tèt ou. Bon, ou fin detrese cheve m ou. Sa se ou konnen, al nan lòt studio al penyen. Gadon madanm mesye. Ale madanm, m ouvè pòt la pou ou. Mèsi. Lè wè nou, lè nou ap fè lajan online, n ap di nou ka fè cheve, nou pa menm al lekòl pou nou fè cheve, nou bezwen vin. Mèsi anpil. Nou bezwen vin fè kaka nan tèt moun, pou moun kite nou fè nenpòt kaka nan tèt yo. E pa kaka m ap fè nan tèt ou non, ou rantre nan twòp vi prive moun tou lè w vin lakay moun, poze moun twòp kesyon. Kot kesyon m poze w la, si m mande w yon bagay, si m pa konnen m mande w yon bagay madanm. Ou pa sipoze poze. Ki kesyon ou pa sipoze poze? Ale, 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 mèsi anpil. Mèsi. Enben ok, pa gen pwoblèm. M ap fè moun pou ou tou. M ap fè moun pou ou tou. Rete! Degaje. M byen kontan. Ou pa ka, ou sèl pa ka ekoute men kliyan m penyen. Kisa? Ti John tou koupe sa. Yeah, m pran l wi. Tou koupe l.